dòmi tout jounen, jamè leve. Gade eta jaden an. Depi tann dat m ap pale Sara, mesye, Sara isi reponn se jènjan, mesye. Eben, dja granmoun nan tou pou ou, sa w wè. Pitit o! Ou konnen mizè ap bat nou. Ou konnen sa pou nou fè, oblije. Sa pou nou fè, oblije. Ey, ban m di w yon bagay. Wè m ap pale avè w kon wè de bon zanmi, ou pa vle aksepte. Wè m ap pale avè w an amou, ou pa dakò. Men kijan l ye? Pale m kòman l ye, di m. Pitit, m pa bezwen di w. Se yon ti tonmtonm byen pile, byen fen. Oh, waw! Pitit, m pa ka tann pou m wè nèg sa non, pitit. Anben, ann nou desann non, pitit, n ap fin bay rès zen an nan wout lan. Oh, waw! Bonswa. Oh. Bonswa kòmè, kòman w ye? M pa pli mal non, e ou menm? Ah non, sa pa anyen, ou konnen. Kòman w ye menm? M pa pli mal, e ou menm? Mwen byen, gras a Dye. Kòman fanmiy lan ye? Ah, fanmiy yo la. Ou konnen mizè ap bat nou. Ah, ou konnen sa pou nou fè, oblije. Sa pou n fè, oblije. E Sara, ban m nouvèl a Sara menm. Ah, m wè kòmè a la konnen. Sara pa gen papa, se mwen k manman, se mwen k papa. M vin chache yon ti bwa nan raje a la pou m wè si m a bouyi de grenn labapen pou m bay manje. Moun yo fin debraze tout tè a wi makomè. E pa sa m wè makomè, mezanmi. Menm bwa m pa ka jwenn. Antouka, kite kantik pran priyè, yon zen m vin ba w la wi. Ou pa konn anyen k sa k ap pase nan kanton an. Kouman Sara, non Sara tout anba wi, avèk yon ti nèg m tande yon ti vakabon tou pye blanch ki rele Mariano m tande. Kisa? Jan w tande la. Sara wi ou di? Ah ah, sa w ap di la? Ak Mariano, moun sa yo kòmè, se mwen yo toujou vin mande ti moso manje. Moun sa yo se vye veritab yo manje. Moun sa yo pa konn manje, moun sa yo pa moun non. Moun sa yo si w wè menm abiye yo pa konn abiye, ou pa wè kouman ou wè bèl wòb an kouman, kouman, ou pa wè m kouman, men mwen wi. Men mwen, epi pou moun sa yo, wè moun sa yo ka kanpe devan m kouman. E pa posib. E pa, non, e pa moun sa yo, se pou moun sa yo, mwen m ap desann lakay yo pou m al mande yo dega. Ebyen, antouka, mwen menm se zen an m te pase ba ou pase m ap pase. Mèsi wi kouman, mèsi. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Mèsi. Kisa l te konprann? M t ap vin di l yon bon pawòl. Antouka, nèg la se pou Nathalie li ye. Humm. Poko. Ah! Men fi a fè m menm bliye ti bwa yo m t ap ranmase atè a menm wi. Mwen, èske se vre? M pa pran koze. Paske moun nan kanton sa yo, yo landjèz. Yo pa vle wè moun bat mizè avè pita yo. Sara se yon bon timoun. Sara se ti fi ye. M konn Sara pa m pa pran koze yo. Men menm lè e pa vre. M ap rive paske moun sa yo, yo konn mache devan pòt mwen twòp. Fò m rive devan yo pou m fè yo kenbe ti nonm a yo a. Pa gen pwoblèm. Ban m ale, ban m pran ti bwa yo m ale. Ti mango devan jou a. Li chita la dòmi tout jounen, jamè leve. Gade eta jaden an. Pa gen anyen nan jaden an. Oh, mesye, bagay sa bon wi. Pou marengwen k manje m yè swa a pitit la, m al fè ti lafimen m. Pou pitit la, mezanmi. Oh, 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 gadon lavi, mesye. Lavi malerèz. Ti bwa yo ap ede mwen, ti bwa yo ap ede mwen. M gon vye tèt lam lakay la m al bouyi pou m bay pitit la manje. Paske m pa ka kite l san manje. M pa ka kite l san manje non. Pitit la se vi mwen, tout kè m. Gad kote yon dyèp pase, dyèp la mòde m mezanmi. Tout sa se mango devan jou a ki lakòz li pase kle jaden an. Foumi, foumi manje m, dyèp mòde m nèt mezanmi. E mwen men lougè bagèt pye m pa menm gen moun pou foumi fin manje m konsa mezanmi. Gade menm ti bwa yo m gaye. Sa pou marengwen yo. Mezanmi, mezanmi. Ah! Dyèp la mòde m. Lavi malerèz! Mwen Kounya la e prese pou m ta prese ale wi. M ap vin boule bout badjòb sa. Mezanmi! Adje, malerèz pa pran. Depi tann dat m ap pale a Sara mesye, Sara eseye konnen se jènjan wi mesye, jènjan. Gen lontan m pa gade l sou YouTube, lè m al sou YouTube m wè kèk videyo m renmen. Talè non pitit, n ap fin bay zen an pi ba. Eh wi pitit. Ah, ou konnen. Tèt chaje pitit. Ah, santi Woy, an palan de sa tifi, jodi a se jou m pou m trese zen vre. Sa k pase ou pantan konsa? Men ti gason m. Li pa mal non. Sa w wè de misye? Hey, pou nou pa ta rive sou li menm. Hello. Bonswa. Bonswa. Hey, kanpe la ti tonton. Oh, kote w pral la? Oh, poukisa nou fè konn di konsa? Oh, pou fè kwa de moun pa di w pou ki ta kontanple kouri konsa. Oh, sa k pase? Oh, e jan nou ale nan, m pa vòlè afè nou, nou pa ka kenbe. Oh, oh, men swa nou pa tou ka kanpe pou ki sa w kouri tankou se moun k ap kidnape w. Oh, oh. Non, just m pa rekonèt nou, m pa ka kanpe epi ke pou m pa la. Depi yo bo ti gason konsa toujou ap fè stil. On lè pou te rekonèt nou wi. E zanmi m nan ki bezwen pale avè w. E kisa l gen pou l di? Ebyen ban m di w, sa fè plizyè fwa m wè w ap pase sou wout la, men m toujou wè w, men m pa janm kite w wè m. Ou konnen w rive sou mwen. Kijan w rive sou mwen? Ou ka fè m konprann silvouplè? M apresye w, sa vle di ke m renmen w an bon kreyòl la, depi lè m wè w lan m tonbe damou. Bon, ou s on granmoun, s on timoun, ou vle pou ke just pou m renmen avè w. Kòman yon granmoun nan? Premye fwa w tande yon granmoun renmen avèk yon timoun? Pa pale konsa avèk zanmi m tande. Kouman w ap fè di granmoun nan? Ou wè l sanble yon granmoun? M gen mennaj mwen. Kite mele nou gen mennaj. Kite mele nou. Antouka, ban m di w Nou pa te di w nou renmen mennaj ou non, nou M pa mande w pou mennaj ou, oke? M jis renmen w, m pa mande w pou mennaj ou. Just m pa renmen w, m gentan gen mennaj. Poukisa w pa renmen m? Di m kisa w wè nan mwen w pa renmen. Byen gade m byen pou w wè. Paske ou s on granmoun, m s on timoun. Premye jou w tande yon granmoun renmen avèk yon timoun. M gen avni devan m toujou. Fò w just chache yon lòt moun. Enben sa w panse si nou rezoud rèv nou ansanm? Kisa timoun an la ka ofri w? M deja timoun, li deja granmoun. Li just chache yon granmoun parèy li, m gentan gen mennaj pa m. Ban m di w yon bagay. Ou pa janm konn sa k rele renmen? Ou pa konn sa k rele santiman an? Ou pa konn lè yon moun renmen w? M konprann ou, just m gentan gen mennaj mwen, m pap ka fè anyen pou ou. Ban m di w yon bagay, m renmen w, oke? M pa nan ni, m pa pale m de afè de mennaj, m pa bezwen konn anyen de mennaj, sa ke m renmen w, oke? M love ou. Just m vle w konprann mwen ke m gen mennaj mwen, m pa ka nan okenn relasyon avè w. Ban m di w yon bagay, ou wè jan m ap pale ansanm avè w, m pa ta vle pou m fè bri sou ou. Dèske m di m renmen w, ou ka konprann ke m renmen w plis. Ou konnen, se ti kapris l ap fè, li byen dakò wi. Ou pa renmen m? Se ti kapris l ap fè. Poukisa w pa renmen m? Oh, poukisa? Kanpe! Kanpe! Epi gade l nan je non. Kanpe! Oh oh! Poukisa just pou n ap fè m konsa, n ap fè m fè pas? M pa yon moun just. Lage m! Ey, ban m di w yon bagay. Ou wè m ap pale avè w kon wè de bon zanmi, ou pa vle asèpte. Ou wè jan m ap pale avè w an amou, ou pa dakò? M ap vin sou ou, tande. M ap vin sou ou an granmoun. Enbesil. Ann ale. Ay. Pitit, lè m di w sa pitit, granmoun sa pitit se jèn gason l renmen. Li pa wè, li pa wè lòt bagay, se jèn gason li renmen. Men m ta renmen w rache yon kòb nan men l, men lè w fin rache kòb la pa bliye m, sinon m ka pran w. Hein? Ok. Pitit o, anfen pitit. ti zèb, pitit. Ah, ah, m pa gen pwoblèm. Ou sonje ti gason m t ap pale w de li a? Ki ti gason? Sa m te di w m ap fè pou ou a? Enben men la avè m. Kechla, m di w m pa nan bagay sa yo. Ti madanm, ti madanm se Remy. Bonswa. M se ti madanm. M kontan rekonèt ou wi Leni. Oh, oh, makomè m jete bwa yo wi. Oh, non, w a pran l aprè makomè. Ah, w a pran l aprè. W a pran l aprè makomè. Men makomè m te. Oh, oh, makomè sa w ap di la? E ti jèn gason sa k ka ranje koze w. Wi Leni, m kontan rekonèt ou wi. Eh, Kechla toujou pale m de ou. Men jodi a se yon gran jou pou m rekonèt ou. Ok, pa gen pwoblèm. M pa konn si sa ap fè nan yon ti ane. Pitit, nan kanton sa, se yo, se pa yo, wi. M pa gen pwoblèm pou nou fon ti pale. Men n ap pran yon randevou. Sa w panse si nou ta soti dimanch si Dye vle? Ok, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Enben ok, pa gen pwoblèm non. Dakò. Mwen menm, m ap antre vit dimanch, m ap fè tout mwayen posib pou nou wè. Dakò. Dakò. Makomè? Enben antouka, makomè, n a gentan pale m konnen m gen zen pou ou. N a fin pale koze yo. Ok, makomè. Ebyen ok, pa gen pwoblèm.